Bonswa tout zanmi m yo, se zanmi pa w Angelo, jodi a la mwen vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w fè sa kounya la. Ou menm ki poko subscribe ansanm avèk chanèl la, m ap mande w fè sa kounya la. W ap desann, desann, fon ti desann. Ou desann? Ok. Wè kote w ap make subscribe la. Si telefòn ou an anglè, l ap make subscribe, right? Si l an fransè, l ap make abòne. M ap mande w silvouplè, klike sou kote w wè k make abòne a, kote w wè k make subscribe la. E pa bliye bay videyo a yon like, silvouplè. Paske san nou menm, travay la ap nil. San nou menm, menm lè m fè travay la, li p ap enpòtan vrèman vre. San nou menm, m pa ka fè travay la. M ap mande w ou menm ki poko abòne, silvouplè pou w abòne e pa bliye bay videyo sa yon like e pa bliye lè w fin gade l pou w pataje l ansanm avèk zanmi w. Paske gen yon feyton la m ap travay sou li la darachpye ke m pa ta renmen nou pèdi menm yon epizòd menm. E pa bliye kwoche sou ti klòch la. Kote w wè gen ti klòch la, kwoche la, sa vle di nenpòt lè m lage yon videyo ou se premye moun k ap wè l. Ok? Ok. Bon. M te gon sipriz ke m ta pral fè nou, men malerezman, te gon ti enkonvenyan. Sa te arive pa posib. M ta pral fè yon bèl ti vlog pou m te poste, pou m te moutre nou lari a, pou m te moutre nou kòman m ap enjoy, men malerezman, te gon ti enkonvenyan, sa rive pa t posib. Ok. Men m pwomèt nou ke nan jou k ap vini yo la, m ap fè yon bèl ti vlog pou nou ke m ap pataje l ansanm avèk nou. E si nou gen de kesyon, nou kapab poze. Si nou bezwen pou m fè, vin avèk pwopozisyon nou, ke mwen menm m ap wè yo, mete yo anba kòmantè a, mwen menm pou m ka bagay pou nou. Ok. Bon, n ap pran lòt etap, etap la. Ok. M konnen gen anpil nan nou ki pa konnen Andrestò. Men gen sèten nan nou tou ki konnen Andrestò. Ebyen, kisa Andrestò? Andrestò pa gen anpil tan depi l louvri. Nan Andrestò, nou vann bagay elektwonik epi nou vann de bagay kosmetik. Ki fè nou kòmanse avèk de bagay elektwonik, se jis paske nou konnen ke gen anpil kòstòmè ki toujou ap di, e ou pa gen tèl sesi, ou pa gen tèl sesa, se sa k fè nou kòmanse avèk de bagay elektwonik. Bon, pi devan, n ap vin avèk lòt bagay tou nou, pou nou, e m konnen ke n ap renmen. Ok, ou menm, se jis yon ti pwomosyon mwen vin fè. M te vin fè yon ti pale ansanm avè nou avan, epi m tou pwofite okazyon sa pou m fè yon ti pwomosyon pou ou menm ki pa t konnen store André Store la. M ap mande ou menm ki gen Facebook, ki pa konn André Store, m ap mande w pou ale, pou al like paj la, ki se André, ANDRE, epi Store, STORE. Ok. Ya. Al like li, a vle di nenpòt pwodui ki soti, ou se premye moun k ap wè e ou jis pase kòmand ou. Nou fè shipping Ayiti e nou fè shipping Repiblik Dominikèn. Ok. E pa bliye pataje paj la ansanm avèk zanmi w, si toutfwa ke, ok. Nou pral kòmanse. Ou menm ki toujou ap achte kas, kas yo pa menm ka dire w, yo pa menm fè yon semèn menm, epi lè y ap jwe, se kòmsi se yon senbal k ap jwe nan zòrèy ou, ebyen, nan André Store, n ap vann bon bagay, nou pote bon bagay pou customer a. Ou menm ki ta vle yon bon kas, ou menm ki ta vle yon bon kas, li pa lòt kote ke w ap jwenn li, w ap jwenn li nan André Store. A nenpòt lè ke ou rele nou, n ap reponn ou e nou p ap dòmi pou ou. N ap travay pou ou, nou p ap dòmi. Ok, kas sa a, se yon kas ou ka vire l pozisyon ke w vle. Ou vire l pozisyon, sa vle di, menm lè, nou wè, menm lè yon avyon t ap pase, menm lè te gen bwi, menm lè te gen tanpèt, nenpòt sa l te ye a, se souke a souke w yo a di w, yow, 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 yow. Paske sa vle di pou moutre w gen bagay. Ou menm ki bezwen yon kas ki gen bon bas, bon mizik, bon bas. Lè m di w bon bas la, se pa ti kas k ap fè senbal nan zòrèy ou, se bon kas, bon bas. Ebyen, nan André Store, nou vann bon bagay. Kas sa a, li pran Bluetooth, li pran radyo, li pran kat memwa. Sa vle di ke ou ka itilize l ansanm avèk kat memwa, se konsa tou ou ka itilize l avèk telefòn. Li gen kab li. Si tout fwa ou pa ta vle itilize Bluetooth la, ou vle kòmsi se ansanm avèk jack la, ou kapab mete yon pwent nan telefòn ou, epi yon pwent nan kas la, kidonk baton. Sa se kas turbine nan. Ou menm ki ta renmen gen kas sa, li pa lòt kote, w ap ale nan André Store ki sou paj Facebook mwen, w ap ekri André Store, ke w ap peze Messenger, ke w ap voye yon mesaj ban mwen, jis pou plase kòmand ou. Ok? Ou menm ki pa renmen gwo kas, ou renmen ti bagay trè klasik, ou renmen ti bagay lè w bezwen al nan pisin, ou annik rantre nan pisin ou la de kas ou nan zòrèy ou, ou menm ki pa ta renmen fil ap nwi w, paske chak moun gen gou pa yo. Gen moun ki renmen gwo kas, se konsa tou gen moun ki renmen ti kas. Ou menm ki renmen ti kas, ti bagay trè klasik. Ebyen nan André Store, nou pa manke sa. Sa, li tèlman jwe fò, mwen menm m pè lè m ap travèse lari pou machin pa frape m. Ebyen nan André Store, w ap jwenn tout kalite bagay. Avèk ba pri. Nan kas m fèk sot moutre nou an, nan kas sa a, n ap jwenn nwa, n ap jwenn ble. Nou te gen wouj, wouj la fini. Ok. Nou gen bagay pou ou menm ki ta renmen gen yon mont ki konekte ansanm avèk telefòn ou. Nenpòt notifikasyon moun voye, ou ta vle genyen l, ebyen li pa lòt kote. Nan André Store, w ap jwenn yon mont ke w ap konekte ansanm avèk telefòn ou, menm lè w te nan kwizin nan, w t ap fè yon bagay, menm lè w te nan chanm nan, telefòn ou te yon kote, a vle di ou jis gade telefòn nan konsa, ou jis gade telefòn nan, ou wè ki moun ki voye mesaj la ba ou. Sa vle di ke nan André Store, nou p ap manke w. Men mont lan. Avèk ba pri, n ap sèvi w. W ap jis antre nan Facebook nan André Store, epi w ap voye yon mesaj ba nou, nou menm n ap reponn ou a nenpòt lè li ye a. Ok. Nou gen diferan kalite mont. Mont sa n ap gade la, se yon mont ki trè klasik, se yon mont ou ka, se menm jan avèk lòt la li ye. Men, mont sa li menm li pran sim. Sa li menm li pa pran sim. Sa li menm li fè menm bagay la, li konekte avèk telefòn ou, li voye notifikasyon ba ou. Sa li menm, li kòmsi se yon telefòn. Se kòmsi se yon telefòn ou gen yon moun ou bezwen rele w ladan, li ka rele w ladan. Se avèk ba pri n ap sèvi w. Nou gen diferant koulè, nou gen ble, nou gen nwa. A vle di ou menm ki ta renmen gen yon mont, ou kapab pase nan André Store kote ke n ap sèvi w a nenpòt lè. Ok. Ou menm ki gen mak pitit, k ap plede toumante w, ou pa ka al nan plaj, ou pa ka al nan okenn kote, zanmi w ap fawouche w, ou menm ki gen tach nan figi w, ebyen nan André Store, nou vin avèk yon solisyon pou ou. Nenpòt tach, tach w ap plede sere, ou pa vle moun wè, ebyen nan André Store, men solisyon an. Li pa lòt. L ap retire tach la pou ou nan yon semèn. L ap retire. Ou menm ki ta vle gen yonn, w ap jis antre nan André Store jis pou gen pa w lan. E pa bliye, stock la pral fini. Si w pa pran devan, ou ka pa jwenn pa w lan. Ou menm ki ta renmen yon bon tablèt pou pitit ou. Ou pa renmen pitit ou al nan laptop, ou pa renmen pitit ou jwe nan bagay pèsonèl ou. Ou menm ki ta renmen yon bon tablèt pou tèt pa w tou, pou pitit ou, ebyen pa lòt nan André Store w ap jwenn yon bèl tablèt de 32 jiga e nou gen nwa sèlman. Ou menm ki ta renmen gen yon tablèt, w ap jis pase nan sit la, nan Facebook, w ap jis voye yon mesaj ba nou, nou menm n ap sèvi w ak kè kontan a nenpòt lè ke li a. E nou gen bagay toujou, se menm bagay yo ki fè m pa gen anpil bagay nan sachè a, se menm bagay yo yo toujou ye. A vle di nou gen mont, nou gen kas, nou gen tablèt. Nou jis kòmanse avèk sa yo e nou gen bagay pou retire tach. Nou jis kòmanse avèk sa yo, se paske jis kliyan yo mande nou anpil e n ap travay, n ap vin avèk lòt pwodui pou kliyan yo. E m ap di nou mèsi anpil dèke nou kòmanse sipòte m e sa fè yon gran plezi pou mwen. Nou pa ka ouvè kè m pou nou wè jan ke m kontan e m ap di nou mèsi e m ap tann nou nan pwochen epizòd la k ap vini, premye epizòd la k ap soti a e m pwomèt nou l ap soti trè byento e m pa ta renmen nou rate l. Kòm ou menm ki potko subscribe, fè sa, subscribe epi pa bliye bay videyo a yon like e pataje l ansanm avèk zanmi. M ap di nou mèsi anpil. M ap di nou mèsi pou sipò nou e mèsi pou tout sa ke n ap fè pou mwen. Paske m konnen avèk nou, m ap rive o somè. E m ap di nou mèsi e m konte rewè nou nan yon pwochen videyo.